Bonjou pèp ayisyen an, bonjou la dyaspora, bonjou tout jounalis, kèlkeswa medya an liy, toupatou kote n ap tande m, m voye yon gwo kout chapo pou nou. M renmen nou anpil. E tout travay n ap fè yo, m konnen se yon risk yo ye. Men, m vle di nou yon bagay, nou menm pèp ayisyen k ap koute m, tout moun an jeneral, Ayiti kòm aletranje. M ap voye mesaj sa pou nou dirèk. Lè w li Labib, gon vèsè ki di, Lyon, depi lyon an gwonde, konnen l gon bagay. Li jwenn kanmenm l ap manje. Li jwenn yon pwa kanmenm l ap manje. Lè nou di Etazini voye gwo bato oubyen kèlkonk l ap vin entèvansyon militè ann Ayiti, konbyen peyi sinye? Kèlkeswa nou menm jounalis yo, fò nou fè atansyon osi. Fòk nou kapab pale osi. Gen Busta John, franchman m felisite l avèk madam Sarah. Nèg sa, moun sa yo pa kache anyen. Yo pa kache verite a, kote verite a ye yo bay li. E yo pa met dlo nan bouch yo pou yo pa pou yo pè pale. Kèlkeswa y ap viv o Kanada. Men gen moun ki pè pale. Ameriken li menm lè l desann, se tan kòm yon gwo lyon k ap gwonde nan yon twou, konnen l jwenn yon bagay kanmenm l ap manje. Ameriken an p ap sòti nan peyi l pou l vin debake l ann Ayiti pou l vini konsa, oubyen pou gremesi. Nou wè ameriken, se yon grand pisans li ye. Si nou pa gen sa k rele sèvo, nou p ap janm ka konprann ameriken. Ameriken se te kòm yon fil elektrik. L ap manje w, l ap kenbe w, li souse w. Aprè sa l lage zo a, l lage po yo. Anben se kòm sa ameriken ye. M tande yon mesye k t ap pale la ki rele Dyesèl. Podyab misye andikape, li gon yon sèl men. Lòt men an gon ti bout ki koupe. Ke Bondye beni w. Sa fè m mal. Lè w ap pale franchman m plere. Ou ka pale. M felisite w. M pa konnen si w yon pwofesè w ye kèlkonk. Aprè sa gen anpil medya yo, jounalis yo. Gen anpil ki pè pale. Se pa paske n ap viv nan peyi a pou nou pè pale. Mwen menm m pa fè lapolitik, men m ap eseye konprann anpil bagay. Ameriken li menm, se li menm k ap chèche pwoblèm nan tout peyi. Paske l se grand pwisans, l ap chèche pwoblèm patou. Poukisa k fè lè Jovenel te la, li te mande èd Etazini, li pa t janm bay? Èske yon byen gen plis enpòtans ke lavi yon moun? Konbyen Ayisyen, Leta ayisyen ki al pwoteje byen yo Ozetazini? Kòman Etazini fè debake avèk bato yo pou yo vin pwoteje byen yo e lavi pèp la menm? Joe Biden pran moun pou egare. Kòm li wè yon pakèt nèg nwè nou ye, li wè se yon pakèt egare nou ye, Li pran nou pou egare, nou menm nou tonbe nan dlo. Etazini pa kapab antre nan yon peyi avèk gwo bato l. Nan ki peyi? Sa k fè Etazini pa debake avèk bato l la Larisi? Sa k fè Etazini pa debake bato l la pou l al pou l al jwe yo Kore di Nò? Jamè l p ap fè sa. Paske l konnen l p ap bon pou li. Li jwenn kote bwat poubèl la ye, li vini, li vin debake l. Polis nasyonal, lame Dayiti. Etazini pa rekonèt lame Dayiti. Poukisa k fè nou menm nou aksepte entèvansyon? Poukisa k fè nou pa leve kanpe kèlkeswa medya etranje, medya Ayiti, jounalis yo, poukisa k fè nou tout pa leve kanpe nou fè yon sèl pou nou di non aba entèvansyon militè an Ayiti? Nou pa gen plas pou Etazini. Ti bout tè sa a, nèg yo te batay kite pou nou an. Sa se pou nou li ye, se pa pou Etazini. Kòman fè pou nèg ki rele, m tande Bido, Bidyo oubyen Bidyo a, kòman fè se li menm k ap dirije dwàn nan? Konbyen Ayisyen k ap dirije dwàn Etazini? Konbyen Ayisyen k ap dirije dwàn Lafrans? Konbyen Ayisyen k ap dirije dwàn Kanada? Men nou menm, franchman, nou reflechi. Nou konnen lè Etazini debake avèk bato yo, se pa se pa yon bagay yo vin fè. Se piye yo vin piye peyi a. Yo vin ranmase apre sa pou y ale. Yo deja gen pwoblèm avèk Larisi. Y ap mete anbago, yo pa ka menm kenbe kenbe sanksyon yo. Anvan w mete anbago yon kote e sanksyon sou tèt yon moun, yon peyi, fòk ou menm ka pwodui lakay ou. Tan kòm m te tande pwofesè a, Dyesèl li t ap pale. Li di w nou pa pwodui lakay nou, yo fè yon fason pou nou pou nou kapab achte lakay yo. E se pa manti. Tout pwodui nou yo, tout kilti nou yo, nou fè nou abandone yo, fè nou kite yo. Sa vle di pou nou ka achte pa yo, e tandiske pa nou an, li enpòtan, pa nou an pa gen pwodui chimik ladan l, yo menm pa yo a gen pwodui chimi ladan l. Nou pa konn kote yon seri de maladi ap antre pou yo antre nan nou. Gade nèg kòm Ariel Henry pou nou kite ap egare nou. Ala Ariel Henry kisa li ye? Pa yon Ayisyen li ye, se yon Ameriken li ye? Kèlkeswa li te pran yon nasyonalite, e pa Ayisyen li ye? Ala jis Ariel Henry fè nou pa ka montre antre nou pran Ariel Henry. Polis yo menm pi mal. Si pèp la ap batay pou kiyès yap batay? E pou nou yap batay. Menm jan nou pa ka achte yon ti mamit diri. Pèp la pa ka achte yon ti mamit diri. E konsa wi. Pa batay nou menm pa fèl pou lajan. Nap batay pou peyi. Pou nou delivre peyi nou an, pou nou libere l anba grif asasen sa yo, kriminèl sa yo, kap mache touye yon prezidan. Gon jounalis ki di konsa, le jou ke nou ta nou ta jwenn, Jovenel ta jwenn jistis, peyi ap tou kraze. Nou pa konn kiyès. Se bann nèg sa yo k Ayiti a ki gen gwo gwo komèsan yo wi. Nèg Bidyo, Renòl, e Ben, e Meuz, e lòt ankò. Se nèg po blanch sa yo wi. E nèg etranje sa yo wi ki fè konplo k touye Jovenel wi. E ameriken pa konnen? Tout sa kap fèt la, bann nèg asasen kap founi bandi zam yo, nèg etranje sa yo ki an Ayiti a, bann blan sa yo kap founi bandi zam yo, ameriken pa konnen yo? Kote zam yo sòti? E pa Ozetazini yo sòti? Ameriken pa konnen yo? Kote zam yo sòti? E pa ameriken ki voye yo ankò? Sa vle di pou yo pou yo fè nou konnen peyi a pa bon, yo menm pou yo ka vini avèk entèvansyon, pou yo vin pou yo vin piye peyi a. Pou yo vin pran ti richès nou genyen yo. Chak lè yo bezwen, se sa. Ki peyi nou nou tande k pase pou Etazini ede yo? Pou Lafrans ede yo, pou Kanada ede yo? Se pa pran y al pran, se pa ramase y al ramase. Jamè! Si Mali pa t leve kanpe, li ouvè je l. Li t ap pran nan 3 wa. E l gentan pran ladan l. Anben, menm jan avèk nou, nou menm pèp ayisyen, Louvri je nou, pa lese peyi nou an bay etranje. Kòman fè se yon moun, yon sèl moun, yon etranje k ap dirije dwàn nan? Dwàn nan se pou li. Lòt bagay se pou yon lòt etranje. Nou menm kisa nou fè Ayiti? Ayisyen, kisa nou vo? Al pran lajan nou al depoze yo nan peyi etranje kou yo koupe viza nou, kou yo bloke kont nou, m ap wè kisa n ap fè. A men met lajan nou an Ayiti. Regle pwoblèm peyi nou an. Kòm sa yo pap bloke lajan nou nan peyi etranje. Nou konnen se Ayisyen nou ye. Men nou vrèman pa gen memwa, e pa paske nou nwa pou tèt, pou sèvo nou nwa kòm sa, pou kè nou nwa kòm sa. Nou menm pèp ayisyen, leve, leve, leve tèt nou, leve pye nou, ouvè je nou. N ap plede fè manifestan kraze ti bagay malere, malerèz, e tandiske nèg blan sa yo ki an Ayiti a, nèg po wouj sa yo ki an Ayiti a, yo rete la, nou janm tande kote yon kidnapè kidnape yo? Oubyen al lakay yo y al tire yon bal? Kiyès ki mete zam yo? E pa yo menm? Se pa ameriken ki fon sèl avèk yo? Tout di yo di madam Lalin nan ranmase pakèt li, antre nan peyi l. Poukisa k fè nou pa fè kòm Mali? Nou menm pèp ayisyen an. Fè kòm Mali. Poukisa k fè polis ayisyen, lame dayiti pa fè kòm Mali? Mete nèg sa yo deyò. Mete anbasad sa yo deyò an Ayiti. Nan pise nou n ap wè grès nou. Yo di w pami diri, ti wòch goute grès. Anben, nou menm n ap rete la, nou p ap janm anyen nan lavi nou. Ayiti p ap janm monte, l p ap janm desann. Prezidan Jovenel Moïse p ap janm jwenn jistis si nou kite se ameriken ki la k ap dirije nou. Si nou pa met Ariel deyò avèk tout alkolik li yo. N ap manifeste manch long. Mèsi.